Salut à toutes, salut à tous, bienvenue nan nouvèl epizòd Jessy Talks, podcast ki sou chèn YouTube mwen an. Mwen byen kontan retwouve nou, m espere ke tout moun anfòm malgre sitiyasyon, pou moun k ap viv Ayiti yo, malgre sitiyasyon eksploziv ke n ap viv la o nivo sosyopolitik nan lari a. Donk, vwala, kenbe moral la fò. Nou ki chwazi rete yo, kenbe moral la fò. Moun ki nan dyaspora a, ba nou kouraj, ede nou sipòte, ba nou sipò psikolojik pou nou jere sitiyasyon sur place la. Men mizik la, mizik la pou detann nou, donk mwen ap kontinye avèk podcast la. E aprè m te fin fè yon long poz. E nan dènye podcast la, m te fè yon sòt de dewogasyon a objektif ou filozofi l kote m pa vrèman trete aktyalite. Men genyen anpil moun ki swa kòmante oubyen ki ekri m ki di m fò m ta vrèman kontinye a trete de sijè daktyalite nan mizik ayisyèn nan, notaman nan konpa. Donk m pral vrèman de tan a autre pran yon sijè daktyalite ki vo la pèn d'être traité pou mwen fè l. Bon, dewogasyon an se te vrèman pou m te pale de kesyon Gazzman nan. Bon, gen anpil reyaksyon, m byen kontan moun ki te reyaji yo. Gen anpil kesyon tou, gen bagay ki fè m fè plis rechèch, ki fè m reflechi. Donk, ankò yon fwa, mèsi a tout moun sa yo ki te kontribye a rann podcast sa genyen yon odyans. N ap retounen à nos anciennes habitudes nan pran de tèm miziko pou nou defini, eseye eksplike w beaucoup mieux, paske jisteman nou konnen an Ayiti nou jwe avè yo anpil. Nou konnen nan podcast sa se vrèman nou defini de sèten tèm miziko, men nou trete osi yon seri de deba avèk de tèm. Donk nou travay sou tèm avèk tèm. An jeneral, kounye a nou entegre de sijè daktyalite. Jodi a n ap pran 3 tèm ke nou itilize anpil, nou pral eseye wè èske se nòmal ke nou itilize jan nou itilize yo a. Lè m di nou a, pa tout moun, gen moun efektivman ki swa animatè de radyo oubyen moun ki ekri, de jounalis de mizik k ap ekri, ki metrize tèm sa yo tou, ki jeneralman mete yo nan kontèks yo, pa galvode yo. N ap pran tandans mizikal, n ap pran ritm, n ap pran jan. Nou wè 3 tèm sa yo, yo konn asosye yo a menm yo entèchanje yo. Nan sans ke w ap tande yon nèg di w konpa se yon tandans mizikal, konpa se yon ritm, konpa se yon jan. Yo konn di l pou rap tou, tandans rap la. Oubyen rap la se yon ritm, oubyen rap la se yon jan. M ap raple nou ke nou se yon peyi kreyolofòn. Nou bileng men nou konnen majorite pèp ayisyen an se kreyòl li pale, se tout afè l fèt an kreyòl. Sitou gras a emèjans rezo sosyo yo, le créole devient vraiment populaire, très populaire, li itilize patou. Te gen yon sèten epòk, dans les années 80, 70, 80, bagay sa yo, jiska 90 menm, m panse jiska fen 90, les émissions de musique à la radio, c'était toujours en français en général. Donk, ki te bay yon sèten limitasyon tou, sa vle di pa t gen anpil moun ki te ka al fè emisyon nan mizik paske jisteman fò w te fè l an fransè. Men vin gen yon sòt de liberalizasyon du créole ki bon paske n se kreyolofòn, vin gen, nou vin youn plis konprann lòt. E m pa pral pran aspè, m pa pral di l gen yon aspè negatif, e menm si l te an fransè, l te ka gen aspè negatif. Men nou konnen sa vin fè tou, anpil moun, lefèt ke yo pale nan lang yo, yo pi alèz, donk anpil moun vin konsidere tèt yo kòm animatè de radyo. Mentnan, tout ce qui est rapport aux techniques, au respect de la déontologie, des trucs du genre, yo mete tout sa anba pye. Bon, nou pa, se pa sa k deba, men vin fè ke tou, nou pran anpil tèm ki fransè, paske gen yon sòt de promiscuité entre fransè e kreyòl nan son mo yo, nan jan yo pwononse, nan jan yo di yo. Men o nivo semantik, se pa pratikman menm bagay, ou konprann? Derape an fransè pa derape an kreyòl. Bon, gen anpil lòt egzanp ke nou kapab pran ki konn kreye konfizyon. Donk, mwen di nou kab toujou kontinye itilize tèm sa yo nan kreyòl, jan nou di yo a, men sonje ke si n ap pase an fransè, se pa menm bagay yo vle di. E poutèt sa, mwen ti jan ap, m pa di fè pòdkas la pou sa sèlman non, men pòdkas la gen sa tou pou li aprann nou ke gon jan nou di bagay la an kreyòl, lefèt ke gen anpil moun k ap ekri, k ap fè emisyon an kreyòl nan radyo, men gen ladan yo tou ki ekri. Donk lè yo ekri nan blòg yo oubyen nan webzine ke yo genyen, se an fransè. Donk yo konn panse ke yo kapab fè, yo ka entèchanje, etsetera, mete youn nan plas lòt, se paske se menm bagay. Donk se pou sa m pran 3 tèm sa pou nou wè èske se 2 tèm ki Yo sinonim, èske w kapab mete youn nan plas lòt, èske w kapab entèchanje yo vle, menm jan, jan w vle, menm lè mo sinonim pa fòseman di yo vle di menm bagay, nou konn sa tout, sa se yon lòt aspè nan kesyon gramè. Donk n ap wè, donk tandans, ritm avèk jan, jan mizikal. An nou pran tandans. Ok, nou konnen, men vrèman, m ka konte, m pa konnen, gen trè pe d'animatè de radyo, oubyen nan deba mizik m ap fè pou pa tande yo di w konpa se yon tandans mizikal. Yon tandans konpa. E yo ekri l, ekri l nan atik, oubyen nan blòg, tandans konpa. Donk, ann gade sa kon tandans. Pou nou èske konpa se yon tandans? N ap raple ke ofisyèlman, konpa kreye an 1955. M di ofisyèlman. Aprè rechèch, gen anpil moun ki pibliye sou li, gen moun ki fè blòg sou li, mwen pale de li. E sitou Philippe Saint-Louis gen yon blòg kote li eksplike l. E, men, premyè mizik konpa pa t janm sòti an 55. Lè Nemours te fè sware, yo di nan plas Sentàn nan, se pa t konpa k t ap jwe. Donk, se non an ki, anfèt, aprè rechèch, e ki apiye osi pa de prèv de pa t gen mizik konpa k t ap jwe an 1955 ou 1956. Paske se apati de 1957 ou pral kòmanse gen mizik ki vrèman se prekirsè sa nou rele konpa, ki wè ke sa sanble a sa n ap jwe jodi an la, oubyen sa Nemours te vin kontinye ap jwe dan lèzane 60 e plis. Donk, 1955, nou an 2021, nou wè konbyen tan sa fè. Donk, n ap gade sa kon tandans. Ok, pou n klè, ann eseye ilistre l. E, Konpa, ann di konpa ap jwe yon fason, li etabli, dan lèzane 70, pratikman tout band yo te full band. Seksyon pèkisyon, seksyon van, seksyon kòd, chantè devan, etsetera. 3 chantè jeneralman devan. Konn gen yon chantè prensipal plis 2 koris. Konn gen nan koris yo ki fè, ki chante tou, ki chante. Donk, ki fè lead tou. Men jeneralman gen yon chantè devan epi vin genyen 2 moun k ap fè koral. An deyò de septan a twopik ki gen yon sòt de devan konn gen nenpòt 4, 5 moun k ap chante. Men lafòm ki te reprezante devan djaz yo an jeneral, se te 3 chantè. Epi, apati de fen ane 80 yo, lè nou pral antre nan sa ki rele nouvèl jenerasyon an, yo vin pa gen 3 chantè ankò, yo vin kòmanse ap retire yon seri denstriman. Ou konn wè, ou vin wè pa gen batri, jèn djaz k ap parèt yo, byen si, avèk notamman Skandal, ou vin gen aprè, ou vin gen Top Vibes, ou vin gen Papash, ou vin gen ekip djaz k ap emèje, menm Zenglen jodi a vin yon full band, se nan mouvans sa l te ye. Donk sa, anndan konpa vin rele yon tandans. Donk gon tandans k ap devlope pou ke pa genyen 3 chantè ankò, yon tandans k ap devlope pou ke pa genyen yon liy de pèkisyon akoustik, sa vle di se de yon enstriman ki, yon pèkisyon se yon enstriman akoustik efektivman, men aprè yo vin ranplase l pa de pèkisyon elektwonik ki sou, ki, oubyen nimerik si vous voulez, ki sou MPC. MPC se, m mete l nan diksyonè, moun ki enterese kapab al achte gade l. Donk se Music Production Center, se yon aparèy ki ba w plizyè son. Donk se avè l yo te kòmanse avèk tandans sa. Donk gon tandans k ap devlope nan mizik lan pou ke yo entwodui de nouvo enstriman, yo modifye fòm reprezantasyon band nan sur scène. Donk anndan konpa vin gen tandans sa. Lè l devlope kounye a anpil moun adopte l, y ap jwe l, li vin etabli, li kite, li vin kite tandans. Li vin kapab kounye a jan y ap jwe a, jan yo a l vin yon sou jan. Nou pral antre nan yon lòt aspè. Donk yon tandans, se menm jan nan teni vestimantè. Tout moun nan yon epòk pou te mete yon kostim sou ou, fò w genyen chemiz anba l, kravat, etsetera. E pantalon twal, soulye alasèt, chosèt ou nan pye w. Epi gradyèlman kòmanse vin gen de modifikasyon nan jan w mete kostim, yo vin kreye sa ki rele blazer, kote kounye a se yon fòm de kostim, oubyen yon vès si vous voulez, ki ou mete l avèk yon mayo, ou kapab mete l avèk yon abako sou pantalon jean, ou kapab mete l avèk yon tenis nan pye w san chosèt. Donk nan teni vestimantè la gen yon tandans k ap devlope pou ke moun pa mete chemiz anba kostim ankò, anba vès ankò, donk yo kapab mete mayo. Donk sa se de tandans yo k ap antre. Donk m kwè m klè, m renmen ilistre, m renmen bay des exemples pou n konprann, m pa pral antre nan definisyon pou m di nou sa l vle di. Donk m kwè m klè nan sans sa a. Donk nou pa ka ap rele konpa yon tandans. Mwen di, si pou nou, an kreyòl, lè n di konpa se yon tandans, vle di se yon jan mizikal, Pa de pwoblèm, rete lan kreyòl, m pa gen okenn pwoblèm avèk sa, m toujou di sa, paske se lang nou n ye, nou kapab deside, men jan, paske lang nan se nan lari a l pale, se nan lari a l pran fòm, se nan lari a gen de neyolojism k ap parèt, epi akademi an kapab kounye a la vin di vwala, sa nou adopte l, li antre nan diksyonè kreyòl, ok? Se konsa yon lang, yon lang pa yon bagay ki statik, li dinamik, ok? So, nou kapab toujou kontinye rele konpa yon tandans. Sepandan, lè n ap ekri kounye a la yon atik ki pral sou entènèt, k ap adrese, depi w mete l sou entènèt la, adrese a lemonn antye, ke w fè l an kreyòl, ke w fè l an fransè, ke w fè l an anglè, oubyen an espanyòl, l adrese a lemonn antye, l sou entènèt kounye a la. Donk, li gen yon odyans ki, ou pa konn kote l ka rive. Donk, kounye a, fò w asire w ke ou pa rele konpa yon tandans mizikal, paske pa gen moun k ap konprann. Lè l gade bagay la, gen prèske 70 an, epi n ap rele l tandans mizikal. Oke? Donk, m kwè l klè. Anndan konpa, kapab gen de tandans k ap devlope e ki vin pran fòm, ki antre anndan konpa, ki vin entegre jan konpa a. Men konpa antanke tèl kòm mizik oubyen rap kòm jan mizikal, yo pa tandans. Anndan yo m di gen de tandans. Pa egzanp, nan hip hop, nou wè kounye a gon tandans kote anpil rapè ap chante avèk ototune nan vwa yo. On nèg tankou Drake, w ap wè misye, anpil mizik ke l fè kounye a, se prèske l chante l chante yo. Ok, nan yon fòm de chante kote yo mete anpil ototune nan vwa li. Donk, se yon tandans k ap devlope anndan rap la, ki au fur et à mesure ke l ap devlope, gen anpil moun k ap adopte l, li pral antre yon fòm de sou-jan anndan rap la. Paske gen rap la epi gen anpil sou-jan nan rap la. Donk, m kwè sa klè, nou kapab toujou kontinye fè rechèch nou menm sou entènèt pou n konprann sa konsèp tandans mizikal la ye. Kapab gen yon tandans k ap devlope kote anndan iTunes, epi majorite gwoup konpa k sòti, yo nimewo 1 nan kategori World Music. Donk se yon tandans. Èske pa konfime ke chak gwoup konpa k sòti yon mizik, yon single oubyen sòti yon plak, lè m di plak la, sa m vle di, plak la se pa pwodui materyalize a. Bon, nou wè lè n di plak an jeneral, se yon abitid. Donk li toujou nimewo 1 pandan 2, 3 semèn. So anndan konpa gon tandans pou ke gon konsomasyon k ap fèt o nivo entènasyonal, paske jisteman chak single ki sòti, chak LP ki sòti, li nimewo 1. Donk gon tandans. Ok, jiskaske kounye a l vin etabli, se nòmal kounye a la nou konnen depi yon nèg sòti yon mizik konpa, li ap nimewo 1. Anndan konpa a tou oubyen anndan mizik ayisyèn nan gon tandans, kote depi nan lage yon mizik sou YouTube, l ap tann lè l pran 1 milyon views pou l kapab fè yon flyer lage li di w l atenn 1 milyon views. Donk se yon tandans k ap devlope, li kapab a yon sèten moman moun wè l pa, ça ne vaut pas la peine paske yo ap aprann ke petèt la Sendomeng yon nèg kapab fè 20 milyon nan 2 jou epi l di poukò w fè djòlè w fè 1 milyon views. So, tandans lan kounye a la depi kèlke tan, m kapab di apeprè 1 an, 1 an, wi apeprè 1 an, tandans lan se ke depi yon nèg lage yon mizik sou YouTube, se goumen pou l fè 1 milyon views ki se minimòm nan, donk si w pa nan klèb 1 milyon ou pa alamòd, donk tandans lan se fè 1 milyon views epi fè yon flyer, lage l sou tout gwoup WhatsApp, lage l sou rezo sosyo, pou yo wè w fè 1 milyon views. Donk se yon tandans li ye anndan mizik ayisyèn nan, li pa sèlman konpa, menm nèg ki nan hip hop, menm moun ki nan varyete ayisyèn, moun ki nan sa yo rele rabòday la, tout ladan l, make sure ke ou fè 1 milyon views epi fè flyer w lage l sou tout kote pou montre ke w antre nan klèb sa, yon klèb select, ok. Donk nou konprann sa k rele tandans lan kounye a la. Donk si à l'avenir li vin etabli, tout moun yo vin etabli aprè 2 zan, 3 zan, 4 an, tout moun kenbe abitid sa e fè flyer sou 1 milyon views ou, li kite tandans, li pa tandans ankò. Li vin etabli anndan konpa a. Donk se yon mòd li ye kounye a, fò w asire w ke w ap fè 1 milyon views. Menm jan kounye a la, kèlkeswa sware w ap fè, kèlkeswa konsè, spektak oubyen bal, fò w fè yon flyer. Fò w chèche yon bon grafis, fè flyer. Donk li pa tandans kounye a la. Li antre anndan konpa a. Pou fason yo pwomot sware yo, bal oubyen konsè oubyen spektak la, se make sure ke w fè yon flyer. Petèt w pa menm enterese al fè spot nan radyo. Sa ka rive menm ke spot nan radyo ki antre nan youn nan karakteristik jan konpa, li ka gradyèlman disparèt pou l lese plas a flyer. Pou l lese plas a flyer. Oubyen pou l lese plas avèk de ti kout videyo ke moun nan fè lage sou rezo sosyo pou l fè pwomosyon bal li. Donk sa yo se de tandans k ap devlope anndan konpa. Sa m kwè nou klè sou sa. An nou pran kounye a la ritm, dezyèm tèm nan. Nou tande anpil moun tou ap di ke, konn ap di konpa son ritm. E sa son tèm ki trè teknik. Mwen m pa pwofesè mizik, m pa gen pedagoji pou m ansenye mizik non plis. M pa gen, m pa gen, m pa gen, m gen pretansyon men m pa, se si ke m pa pral fè l, m pa kwè jodi a m pral rekonvèti m nan ansenye mizik, nan ki peyi m pa konnen, ki kote m pral ansenye la m pa konnen. Donk m poko gen konesans sa pou m ta otopwoklame tèt mwen pwofesè de mizik. Oubyen kòm anpil moun konn ap rele m pwofesè. Apa pa sèl mwen, ekip Madi Altènativ la, mèt, pwofesè, etsetera. Donk sa se, bon, brèf. Men m pa kwè yo te rele m kòm pwofesè de mizik. Men, donk, m pa gen pedagoji ase pou m ta fè nou konprann, yon moun ki pa konn mizik ditou, pou m ta fè nou konprann ritm. Paske m te ka ilistre l sou ekran avèk, you know, avèk sòlfèj, byen ke m pa sòlfye an tan ke tèl, mwen gen yon konesans vrèman trè bazik lè m rive devan sòlfèj pou m konprann de twa bagay ladan l. Paske mwen enterese anpil nan mizik, men mwen pa sòlfye. Si w mete yon sòlfèj devan m, tankou m di w, mwen ka konprann de twa ti bagay ladan l, men mete avèk yon enstriman, m wè nwa. Donk, men m kapab li ritm e pilsasyon son sòlfèj. Sa, m gen konesans sa. Donk, ritm nan se dire nòt yo youn pa rapò a lòt. Donk, lè w gen yon sòlfèj, lè w gen yon mizik yo sòlfye yo ba w gade l, w ap wè dire yo, sètadi, w ap wè, pa egzanp, pilsasyon an se nonb de bit yo, yo regilye. Pip, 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 pip. Sa se yon pilsasyon li ye. Anndan pilsasyon gen de ritm ke yo fè apa longè nòt yo. Sa a, li ba w ritm. Donk, si w wè l konsa, lè w gade yon sòlfèj, si kounye a m ba yon moun repwodui mwen sou sòlfèj, bip, men yo, men yo, mizik Tabou Combo. Epi mwen ba l repwodui sou sòlfèj avèk, tu vois, les pulsations, rythme, tout bagay. M ba l repwodui sou sòlfèj Caroline de Stracha. Byen ke Caroline pa vrèman konsidere l kòm yon mizik konpa an tan ke tèl, an di, se pa Caroline, m t ap di Bèl Ti Machann ke m pa konsidere kòm yon mizik konpa an tan ke tèl. Bon, ok, m ba l repwodui sou sòlfèj Caroline, w ap wè ritm yo diferan, dire nòt yo diferan. Donk, anndan konpa gen plizyè fòm ritmik ki jwe. Anndan konpa, lè w ap tande, lè w ap tande J-Beatz, epi aprè w al tande Djakout Number One oubyen Djakout Mizik, lè w ap tande, m pa di Alan Cavé, paske Alan Cavé avèk Zen te gen plizyè fòm ritmik osi. Lè w ap tande Dan Junior, epi ou tande Klass, w ap wè o nivo ritmik, genyen de niyans oubyen de diferans ki patan, ke w wè, ke w wè baz ritmik lan diferan. Donk, gon fason dire nòt yo, youn diferan pa rapò a lòt. Donk, ou pa ka di konpa se yon ritm an tan ke tèl. Donk, anndan konpa gen plizyè fòm ritmik, gen plizyè ritm k ap jwe ladan l. Donk, ou pa ka redui konpa a yon ritm. Gen de mizik, efektivman, ou kapab redui avèk yon ritm, paske gen pilsasyon menm jan, dire nòt yo pratikman menm jan. Pa egzanp, si w pran Yanvalou, Yanvalou se yon ritm. Si w pran Petro, Petro se yon ritm. Paske se de mizik ki, menm jan bachata, yo gen yon estrikti ritmik ki kanpe, ki pratikman, m pa ka di enchanjab, men tout moun jwe yo, donk yo enchanje. Donk lè w kapab pale de ritm, pou n pa toujou ap di, e pou n pa ekri l non pli, ke konpa se yon ritm. Nou pral nan twazyèm tèm nan, jan mizikal. Donk la, kounye a la, yon jan mizikal, ban m eseye, m renmen ilistre, se nou tande pale de jan literè, nou tande pale de jan sinematografik, gen de jan miziko osi. Pa egzanp, si nou pran sinema, oke? Nan sinema, western, sa nou rele kòbòy la an Ayiti, fim kòbòy, se yon jan li ye. Paske lè w ap gade yon western, li totalman diferan de yon lòt jan ki rele fantastik. Western, w ap wè, chapo, bon, m ap di jan n konn di l la nou menm, chapo kòbòy, bòt ki gen ti wonn, ti wonn dèyè yo pou tape cheval la, n ap wè cheval, paske pa gen fim western san cheval, n ap wè, n ap wè saloon oubyen bar yo lè nèg la antre, ap degene, etsetera. Donk depi w rive ladan, w di sa a se yon fim kòbòy. Donk le genre cinématographique western, li gen de eleman karakteristik ki defini l, li gen yon jan l jwe. Lè w pran fantastik kòm yon jan sinematografik, ou nan sipè-ewo. Donk tout fim, you know, ke Marvel pwodui oubyen DC Comics pwodui, yo nan jan ki rele fantastik, ou nan sipè-ewo, de moun ki gen sipè pouvwa, lè Superman, lè Batman, etsetera. Donk se de moun ki gen sipè pouvwa, donk ou nan yon jan ki rele fantastik nan sinema. Gen jan ki fami, kote w pap jwenn vyolans ladan l, w ap jwenn de moun k ap ri, w ap jwenn manman, papa, pitit. Gen jan ki se sitcom, donk se de jan kote nan televizyon, se anndan yon kay li fèt, se lè yo montre w lari se jis yon plan, donk se yon sitcom, se yon fami k ap entèraji epi gen de moun k ap ri ofon. Donk se jan lan sa. Enben konpa a tou, gon jan l delivre, gon jan l jwe, gon jan yo konsome l, li adrese a yon piblik, donk li vin defini kòm yon jan mizikal. Konpa a, lè w al ladan l, E kapab gen de moun k ap fè de modifikasyon, men fòm nan ap toujou rete, fòm vizyèl la ap rete toujou. W ap wè lè w kanpe devan yon djaz konpa k ap jwe sur scène, w ap wè jeneralman, m di jeneralman paske m poko janm wè lòt djaz ki fè l, petèt yo fè l m pa wè paske m pa wè yon rat bal k ap mache nan tout bal, w ap wè jeneralman, de goch a dwat, w ap jwenn kibòdis la an goch, nan ekstremite goch la. E w ap jwenn jeneralman nan ekstremite dwat la, w ap jwenn yon gitaris. Li kapab basis la, Te gen yon epòk basis yo toujou kanpe dèyè, men vin gen yon ti modifikasyon kounye a, w pran gen de basis ki kanpe devan kounye a la. Donk konpa toujou fè yon fason pou l gen 3 liy. Devan lè te gen anpil chantè, lè te gen chantè avèk koris, w ap wè devan se premye liy nan ki genyen chantè, etsetera. Gen yon dezyèm liy ki relativman dèyè l, ki genyen tout moun k ap fè kòd yo, keys, kibòd, gitaris. Epi twazyèm liy lan se liy pèkisyon an kote w ap jwenn, w ap jwenn, e sa li menm poko janm wè l diferan, gongis la, sa nou rele gongis la an kreyòl, gongis la, li toujou goch a goch, batè a nan mitan, epi tanbourinè la li adwat. De goch a dwat nan liy pèkisyon an, w ap toujou wè gongis, batè epi tanbourinè. Donk sa a se yon fason, sètadi dispozisyon senik la antre nan defini jan lan. Kontrèman si w al nan yon sware salsa, ou p ap wè menm jan. Ou p ap wè l menm jan. Gen de gwoup salsa kote pèkisyonis lan devan sèn nan. Pa egzanp, lè w pran Tito Puente. Tito Puente, yon pèkisyonis lejandè dorijin pòtorikèn, misye t ap jwe timbales, w ap wè, swa w ap gade Tito Puente nan yon konsè, oubyen bon, kounye a l disponib sou YouTube, nou ka al wè l, w ap wè kote l mete timbales li a li menm, paske l te toujou o devan de la sèn avèk timbales li an. Donk, pou di w ke jan yo, lè w al nan yon sware rumba, li diferan nan sware konpa. Konpa te gen yon sèten moman, ilèvrè ke avèk jenerasyon, avèk diferant fason ke mizik konsome e difize, vin gen anpil modifikasyon fèt nan jan konpa konn delivre. Nan sware konpa, tradisyonèlman, konpa fèt pou l jwe nan yon sal, kote gen yon pis de dans, epi gen de tab, etsetera. Konpa se pa yon mizik kote te konn kanpe. Se yon mizik dansant li ye. Donk, ou al nan klèb, ou chita, epi ou avèk mennaj ou, madanm ou, oubyen m pa konnen, moun ou avè l ki akonpanye w lan, epi nou kòmande, nou konsome, n al sou pis de dans, nou vin retounen chita ankò. Donk tout sa antre nan sa yo rele jan konpa. Jan lan gon fason li difize, gon fason yo konsome li. Donk avèk, tankou m di, avèk letan, avèk tout, sa m te ka di, chanjman ki vin genyen nan sosyete a, nan konsomasyon mizik, chanjman ki genyen tou nan lavi sosyal ayisyen, vin fè anpil moun kite peyi a, vin gen anpil djaz ki pa pla, ki pa ka kanpe Ayiti ankò. Donk mizik ayisyen nan konpa an jeneral plis konsome nan dyaspora a. E malerezman nan dyaspora a, pa genyen vrèman, otan ke je sache, pa genyen de Ayisyen ki posede de klèb. Sa vle di lè w ap fè yon klèb, ou gen yon klèb ke w pral konstwi, ou konstwi l an fonksyon de achitekti ki idantifye konpa a. Donk sa fè lè w al nan yon klèb, klèb Ozetazini, lè m di Etazini, kote konpa a konsome, kote gen anpil gwo kominote ayisyèn, nan sid Florid, nan New Jersey, nan tout East Coast la, bon pa tout East Coast la, m di New Jersey, Florid, Philadelphia, etsetera. New Jersey, Florid, New Jersey, New York, Philadelphie. Donk la gen yon, yo konsome konpa anpil paske gen yon gwo kominote ayisyèn nan kot ès la. Donk jeneralman klèb yo se de klèb ki la ke ayisyen an lwe pou l fè yon sware. Donk lè moun nan te fè klèb la, li pa t fè l nan lide pou l fè l pou ayisyen. Vin fè ke lè w al nan sware a kounye a la, se kanpe w kanpe. Mwen majorite bal konpa m ale Ozetazini, m toujou kanpe sou de pye m. M pa gon kote m jwenn yon tab, bon, mwen m pa gran nèg pou m peye VIP lounge, bon, m pa gen lajan sa pou yon VIP lounge, bon, m toujou kanpe sou de pye m. Alò ke si m ale nan yon sware la nan El Rancho, menm lè se nan yon lakou l ye, yo jeneralman yo met tab, paske konpa, se konsa, se konsa l difize. Bal konpa, fòk gen tab pou chita, fò al danse. Donk kounye a la vin gen anpil chanjman k ap fèt anndan fason yo konsome konpa, donk li vin yon ti jan modifye aspè sa nan jan mizikal la. Konpa tou te gen yon epòk, te gen yon fason distribye la tou, ou pral nan yon bal konpa, djaz la gen inifòm, se pa sèlman Tropica Septen non te konn gen inifòm. Djaz yo jeneralman konn gen inifòm, jeneralman djaz yo gon inifòm kote moun yo abiye, swa m pa konnen kosta kravat, oubyen si yo met yon chemiz, pantalon, epi apre vin genyen de chanjman gradyèl k ap fèt, jodi an la pa gen sa. Sa vle di kounye a la, bon, yon nèg al nan yon bal, ou kapab wè nèg yo byen abiye, men se pa, yo pa gon inifòm antan ke tèl. Donk tout sa yo defini jan lan. Mentnan, mizikalman anndan konpa, tankou m sot di gen plizyè fòm ritmik anndan l, men gen de eleman ki di w se konpa k ap jwe. On konpa pa konpa si pa gen solo. Ke se solo kibòd, ke se solo gita, ke se solo yo fè avèk enstriman avan. Donk konpa pa gen, pa ka pa gen solo. Ou mèt wè nenpòt fòm yo kreye l, kòmanse avèk koral, e mete koral la, pa fè l san koral, fè l san koral, w ap wè gen yon kote fò kite konpa mache. Donk sa se de eleman ki idantifye jan lan. Mentnan, nou gen pou nou fè yon pòdkas sou ki moun k ap jwe konpa, ladan nou pral abòde aspè sa tou. Jan yo tou konn fizyone youn a lòt. yon jan, pran de eleman nan sa, mete nan lòt sa, sa vin kreye jeneralman yon sou-jan. Sa kreye yon sou-jan. Pa egzanp, le jazz, kòm yon jan mizikal né Ozetazini dan la kominote nwa, anben gen anpil moun ki pran de eleman dan jazz la, melanje a rock, melanje a pop, melanje avèk menm rasin. Pa egzanp, gen yon bagay nou rele kreyòl jazz oubyen voodoo jazz. Yon nèg ki pran de pattern jazz, de akò jazz, li melanje l avèk tanbou petro, oubyen gen anpil gwoup k ap fè de eksperyans konsa. Gen yon gwoup ke m kapab sijere nou al koute ki rele Mozaik, ki te baze o Kanada. Donk gen k ap melanje djaz avèk de sonorite kreyòl. Donk li vin bay yon soujan ke w kapab rele voodoo jazz oubyen kreyòl jazz. Konsa tou anndan konpa a, gen de gwoup ki melanje des éléments d'autres genres musicaux epi yo vin kreye yon fòm de soujan. Tabou Combo, Mackdon Band, Zèklè, se de gwoup ki pran de eleman nan funk music, nan disco, melanje yo avèk konpa. Donk li vin pa konpa dirèk ankò, fò n konprann. Yon fwa ke w gen de enfliyans ou mete ladan l, ou vin kreye yon lòt soujan, sitou lè w vin idantifye l, se pa yon kou w fè yon jou. Tabou Combo fè tout ane 70 ap melanje funk avèk konpa. Donk se yon konpa yo rele konpa funky. Donk se yon soujan ki rele konpa funky, ke aprè, dizon paralèlman, Mackdom te mete des éléments funk osi, Zèklè vin mete des éléments funk, donk tout sa yo vin kreye de soujan. Donk n ap rete la jodi an la, m pral, m gen pou m fè yon podcast sou ki moun k ap jwe konpa, kisa konpa ye, jan m konprann li, avèk rechèch ke m fè, pou n eseye abòde aspè fizyon sa a, aspè metisaj sa a gen antre jan yo, k ap kreye de soujan ki kapab menm vin kreye yon lòt jan totalman endepandan de, m pa di totalman endepandan de fason ritmik, men nan nivo fason distribiye, etsetera. Zouk, sa se yon egzanp, sa se yon egzanp, ok? Donk vwala, medam e mesye, se te yon plezi. Toujou sonje abone a chanèl la nan klike sou, ou wè se kote pou n klike a. E la pou n klike. La oubyen la, bon nenpòt kote, antouka klike nan pou nou abone epi toujou aktive klòch la, konsa n ap konnen chak fwa genyen yon nouvèl videyo ki sòti, yon nouvo pòdkas ki sòti nan Jessy Talks. Vwala, non pa m se Johnny Silikou oubyen Jessy. Randevou pou lòt epizòd Jessy Talks. One love!